Oh shit, mèt la, sa vle di koulè tout moun tande, e pa lè w tande, man. Èske e mwen k pou di yo sone? Ou pa tande yo sone, bòs. Yo vrèman lakay mwen non, bòs. M gen nouvo mizik mwen pral prepare la, men misye fucking kenbe m nan fucking lekòl, man. Lekòl la pa bay anyen non, man. Yo vrèman ale non, baz. Yo Atisha, m kraze bay chomè sa non man. Grangou ya ye Atisha. Manman ya non Atisha. Depi nou ti pa nou prèske kwit lakay la. Nou pa lakay la, lè w rive n ap manje ti pa nou ansanm Atisha. Oh shit, men sa misye ap fin tib la man. Bò 5 goud, ou te mete m nan travay pou ou, ou te fè m atis pou ou man. Yo, konn kijan pou pale ak moun tande man. Ou pa ka travay tou, tout sa w bezwen nan lavi a, ou pa konnen travay pou travay yo. Sispann mande tande man. Yon pason yon pata nan tèt ou la baz. Yo mèt la, lakay mwen m bezwen wè klè la, m poko wè klè menm non man. Lè m lakay mwen m alèz wi baz, ou wè sa m di w la man. Oh shit man, e devni devni man, tout kote m pase man, moun yo toujou ap pare man. Dat yo sone man, mèt la pako ka fè m wè lakay mwen non man. M rive lakay mwen la m ekri fucking mizik mwen man. Mèt la pa vle m atis tou non man, èske w wè sa m di w la? Ni ou menm tou pa vle m atis non. Lè ti kòm pral nan studio a, ou gentan ap vin mande m 5 goud ladan l. Tèt alimèt, ou pa gen bon sans non. Ou pa t pase bò kot dlo maten an, lè w t ap vin lekòl la. Bon sans, pa janbe sou ou wi, al benyen. Ey lepè, e lè w ap vin la, fò mwen bwose dan w tou wi. Paske m pran yon vye sant la. M pa konn se pete w pete. Genlè lè w pete nan bouch ou pete. Paske bouch ou bay yon vye sant. Lè w pete w pete nan bouch ou. Fè m konnen non. Kote tout moun pete a, e pa lè w pete w menm. Azibi, bouch ou pa janti menm non. Bouch ou gen vye sant wi. E fò w bwose dan w. Avan w veye sou sant mwen an, fò w bwose dan w menm. Sant mwen e sant natirèl, dan w e pa sant natirèl non menm. E bwose w pa bwose, manyè bwose dan w. Se pa sa, lè w ap pale mete kach nen. Oh waw! Gad yon bèl klas! Salut mes amis! Mwen te gon ti reta, sa fè ke m pat ka vin la bonè. E bonjou pwòf, bonjou chè elèv. E je suis e je me présente en français. Je suis Sarah, la peste, la petite mignonne du classe. Ok, madame Sarah la peste. Vous pouvez mettre chita. Allez-y, asseyez-vous convenablement. Faites pas du bruit attentivement. Bon ti madmwazèl sa, lekòl sa e pou manman w a papa w li ye, kanta jè yo w ap vini, lè yo sone pou n ale, men meye sa w ap vin antre, lekòl sa e pou manman w a papa w li ye, pa di m ou gentan direktè a la la non, m konnen nou, bann vye jè. Èske w sa m di w la men? Èske w sa m di w la? Si misye te pran m konsa m t ap manje l. El fè bra tèt misye lòt bò a men. Misye voye m ale, misye kenbe m nan fucking lekòl men. Ki p ap itil mwen anyen. Ki p ap itil mwen yon mèd. Èske w sa m di w la? Misye ap konplis nan bagay pa fè m atis sa a. Èske w sa m di w la? Bezwen rive lakay mwen, m al ekri fucking mizik mwen. Misye kenbe m nan fucking lekòl. Yo, ann leve n ale men. Tout timoun mèt al lakay nou. M ap mande pou sèlman madam Sarah la peste, la zuzuite de classe rester avec moi. J'ai un petite parole pour lui te dire. Ok les enfants, vous pouvez mettre rentrer lakay nou attentivement et en silence. Waw, gad yon bèl ti pitit. Kote w sòti? Ey, ou enterese mwen, wè sa m di w non, wè m fè tout timoun yo ale, epi tou ou menm fò w rete. Ou enterese m anpil, èske w wè sa m di w non? M pa rayi w non, depi lè w ap antre la, m gentan renmen w, sa k pase? Ou pa renmen m ou menm? Ou pa renmen pwofesè? M ap voye w moute wi, m ap ogmante pou w nan egzamen wi, èske w pa renmen m? Waw, se chans pa m! Tout etablisman ke mwen pase, mwen toujou jwenn pwofesè renmen m, e m toujou renmen ansanm avè yo wi. Sa k pase ou enterese m tou wi, sa k pase nan tou fè l, paske m renmen w wi mwen menm. Ou serye? M pa kwè w renmen m vre, m pa kwè w renmen m vre. Pwouve m sa, pwouve m sa. Èske w wè sa m di w nan pwouve m sa? Kòmanse bo m, kòmanse manyen m, kòmanse pase men nan tèt mwen, woule jojo m. Atis ya, tann mwen ya, m blije pran bagay nan klas ya wi. Tann mwen ya m pral dèyè l, lè m vini na twaye. Oh shit, non, pale avè m nan, ta dwe gentan rive nan klas la deja, al dèyè sa w te kite a, èske w konprann sa m di w la? Ou pa vin fè m pèdi yon lòt tan la ankò non, ou konplis wi, w ap fè m pa atis wi, èske w wè sa m di w la? Lakay mwen ap tann mwen wi. Waw ti men ou dous, ti men ou dous, ou gen pa bouch ou pi dous wi, an pase pi pre m fon ti bo pou ou. Mèt ya, sa w fè ya? Wè, si n pa ban m pa m, m ap mache di tout timoun yo sa, m ap di direktè a sa, m ap mache fè moun pou ou. Depi n pa ban m pa m. E sa w ta fè, sa fò w te di pou tout timoun ya ye, pou kite w nan klas la ansanm avè l ya, men menm kenbe w tande.